say to all my Haitians and what's up to all my American people. Welcome to Haitian Barbie channel. Welcome guys, bienvenue sou channel mwen an. Jan nou wè la m gen Love la avè m ankò. Tou dènyèman video ke nou te lage an, tout moun renmen l. E yo mande nou pou n fè yon lòt video ankò. E jodi an, nou deside pou n pale ki sa k fè lè yon moun ap fè yon bagay pozitif, yo pa sipòte l, e se lè moun nan ap fè yon bagay negatif yo sipòte l. So, silteplè, rete la toujou, e n ap wè nou pote plis bagay, bagay ke nou pa t konnen n ap aprann, e bagay ke nou te konnen n ap tande yo. Love, kesyon mwen pou ou jodi an se, sa ki fè lè yon moun poste yon bagay pozitif, li pa famous, tankou anpil moun ap sipòte li, anpil moun ap like sa ke l ap fè a, men se lè moun nan poste yon bagay negatif, li plen like. Li gen, tout moun gentan konnen l. Pou mwen menm, sa m te ka di nan bagay sa, gen anpil moun ki poste bèl videyo nòmal, ki pote bèl konsèy, ki fè anpil bèl bagay. Mwen toujou swiv yo, toujou gen pi piti views, yo pa janm jwenn moun ki share yo, yo pa janm jwenn yon moun ki kòmante. Fò nou pa fè sa, fòk nou ankouraje moun k ap fè bon. Kòm mwen wè kounye a nan 2019 la, depi 2018, 2017 tou, ou konprann, avèk nan, m mèt di 2000 yo, ou konprann sa m di w lan? Moun yo pa ankouraje bagay pozitif menm. Depi w ap fè yon bagay ki negatif, se li yo pi renmen, yo wè plezi ladan li, yo gentan share li, yo gentan voye l tout kote. E tandiske moun nan ki ap pèdi enèji li pou li pote bon bagay pou nou, nou derefize ankouraje moun sa rive pi lwen. Bon, pou ki rezon mwen menm mwen ta renmen konnen pou nou comment anba videyo sa, pou nou di m konsa nou menm kisa nou panse anvan mwen kòmanse, ou konprann sa m di w lan, pou nou di kisa nou panse de moun k ap mete videyo nòmal, yo abiye nòmal, epi yo fè yon videyo, yo pote bèl konsèy, nou pa ankouraje yo, epi yon moun k ap poste videyo a kilòt, tout bò bay li deyò, ou konprann, tout afè l tou nwè, ou konprann sa m di w lan. E gen bò figi anba chodyè. Wi, yo gen bò janm chodyè, ou konprann. Nou pa janm, nou toujou ap share li jis pou nou ka fè le pèp konnen. Bon, lè n ap fè sa, le pli souvan lè yon moun fè yon bagay ki pa bon, fòk nou ka di konsa, ah, li pa bon non, mwen menm mwen delete li. Ou konprann sa m di w la, paske li pa yon bèl imaj pou la sosyete. Paske moun yo pa vrèman fokis sou sa w fè ki pozitif lan. Depi se sa ki tenten an, y ap plis fokis sou li. Poukisa? Paske yo jwenn kritik, yo fè tripotay sou li jis pou yo pale w mal. Lè konsa ou menm se imaj ou ap sal. Ou konn kisa k pi funny an? Menm si y ap joure moun nan, gen moun ki wè ke moun nan ap fè bagay ki pa bon, wi. Pandan ke moun nan ap di non sa pa bon, yo di moun nan se hate l ap hate. Kòmsi li pa renmen sa l ap fè a. Like, kijan m ta di sa? Ou te lekòl, si w te lekòl tou? M pa konnen. Wi, m pa konnen. Wi, so, ou konn sa k bon, ou konn sa k pa bon. Gen moun ki pa lekòl, bon, edikasyon pa soti sèlman lekòl, li soti nan lakay ou. Lakay ou, ou konprann sa? Edikasyon familyal se li menm ki pi gwo a. Lekòl la ede w tou piti, ou konprann sa m di w lan, bon, lakay ou, depi w pa jwenn yon bon edikasyon lakay ou, nenpòt kote w rive, bon, cheri, ou echwe. Bon, gen gwo doktè, avoka, jij, pou jan yo leve yo lakay yo, menm si yo gen yon diploma, yo still tankou yon kochon. Wi. Yo pa konn pale, yo pa konn kijan pou yo mete yo nan sosyete. Ou wè, y ap tou debwote m. Ou wè Trump? Y ap tou debwote m. Ou wè Trump? Li ka nou pa wè Trump? Mwen pa avè w. Love, nou pa nan ansanm figi w te nan bagay la. Oh, mwen menm. Li ka nou pa wè Trump? An bon anglè, I'm not here. Trump, wi. Nou pa ka di we love you. Men wi, ou gentan wè kijan se mal yo mal leve l, kijan sa k fè ke li pale konsa. Pi, sa e gwo soulye. Mezanmi. Ann kite pati sa. Wi, ann pase trè sou pati sa, ou konprann? Bliye sa m t ap di an. Mezanmi! Yo pral debwote m. Wi, se jis jan w leve timoun nan, w ap wè nan tan lontan, tankou, w ap wè menm vwazinaj wi, yo ede w leve timoun nan. Wi. Nan ki sans, si timoun nan ap fè yon move bagay, l ap di, ah, vwazin nan la wi, devan kay vwazin nan w prale, m pa fè sa, m pa vle vwazin nan wè m, li pral di paran m sa. Yeah. Kijan m ta di sa, de koup. pa leve timoun. Vwazin se moun ki antouraj ou ki leve timoun. Fòk nou konn sa. So, e menm jan m di an, mwen fin pale. Mwen fin pale. Se sa ki pèmèt timoun nan grandi avèk yon manyè pozitif, ou konprann? Paske depi l piti, li jwenn moun k ap kouri dèyè li, gen de bagay, gen tenten li p ap janm al fè, paske l konnen l ap jwenn kritik ladan li. Ou konprann? Defwa tou, moun nan konn leve byen, li still fè bagay negatif lan. Se yon bagay ke ou pa ka vrèman jere. Men ou prefere ou fè l ke ou pa fè l ditou. Ou konprann? Tout moun a wè ke ou fè l. Epi, yè swa, m t ap tande nan Radio Lumière, te gon mesye ki t ap pale. M toujou tande Radio Lumière, emisyon. So, mesye a di konsa ke lè on fi gen timoun nan, timoun nan fè on bagay, pa di ke w ap ret tann lè papa l vini pou pale papa a pou li. Fòk ou gen dwa w. E sa fè w toujou di, e pa yon sèl moun ki leve timoun, e de moun ki leve timoun. So, si w bezwen timoun nan fè bagay bon demen, fòk ou kanpe kot on fi pou di sa ke l ap fè a fò l stop. Aprè ou ka rele papa a nan chanm nan, ou fè l konnen sa l fè a aprè l ap pran dezyèm baton. E konsa bagay lan ye, de baton pou timoun nan pran, timoun nan pa ka pran yon sèl baton. Wi, non, pou a vrè di, wi an, tankou, gen de timoun ki merite baton se selon sa l fè a. Bon, baton pa leve timoun. Sitou nan tan sa. Nan tan sa, timoun nan se alèz pou alèz avèk timoun nan. Baton pa vrèman fè anyen pou li. L ap still dejwe depi l ne pou l dejwe. Alèz pou alèz avèk timoun nan. Alèz, fè zanmi w, ou menm ki manman, fè zanmi, papa, fè zanmi w. Menm plis konprann, manman plis alèz. Ou konprann, papa toujou strik. Papa toujou strik. Fò nou pa fè sa. Nou jèn lè n ap grandi nou menm ki gason, fò n fè timoun yo alèz ansanm avè nou. Yo di sa wi. Papa ki bèl. Tande, wè papa, lè w gen pitit fi, e pou make sure w achte ti kilòt bay timoun nan. W achte kotèks. Sa vle di w ap konnen lè règ timoun nan ap vini, lè règ timoun nan p ap vini, stop. So lè konsa li vin konnen, lè règ li poko vini, ou di konsa, sa k pase règ ou poko vini. Kounye a la timoun nan kè l pral sote. Ou konprann? W ap gentan konn timoun nan. Fòk papa alèz avèk timoun nan. Pote ti rad pou li, ou konprann e pitit fi ou genyen. Mennen l al penyen, mennen l al fè zong, nou konnen timoun. Lè w ap leve timoun konsa, wi. Jis pou l ka, lè l wè yo, pou l pa al fè bagay negatif. Ba l lajan. Pou l fè bagay pozitif. Toujou bay pitit ou lajan. Papa m abitye ansanm avèk bagay sa, ou konprann sa. M panse m sonje mwen, depi lè m tou ti bebe, blanch. Papa m, li te konn mete lajan ameriken yo, ti pyès yo, ou konprann sa m di w lan, toujou mete yo nan chosèt. Li mete yo anba zorye lè m te timoun, ni pou mwen menm, ni pou frè m nan. Se sa m konnen. Se sa m konnen ke m di. Epi moun lakay mwen di m tou, ou konprann sa m di w lan. E yo te toujou di m konsa, depi m gen pitit mwen fè menm bagay la, paske lè timoun nan ap grandi, jis pou l pa etone de lajan, de lajan, ou konprann sa m di w lan, ni pou fi ni pou gason, ou konprann sa m di w, bagay la se pou de bon, m pa ka pale pou fi sèlman. Lè w gon timoun ou pa bay timoun nan kòb, ou make sure w gen tifi, gen de laj k ap rive, kòb lan fòk li vin pi wo, ou konprann? Pou timoun nan di sa, pou egare nan lajan pa w la, pou l pa al egare men 100 dola la, al achte kèk bagay ou met sou ou, ou konprann? Pase e tifi ou genyen, e menm jan pou ti gason yo tou. Fòk ou alèz avèk ti gason yo. Make sure w ba l kapòt. Non, serye wi, make sure w ba l kapòt. E fòk ou fè l konnen poukisa kapòt la. Paske l ap fè l kanmenm, l ap fè l. L ap fè l, kwè m si w vle. Sitou nan tan sa, l ap fè l. Men fòk ou montre l kijan pou l pwotekte tèt li. Paske la, ou pa konn moun deyò a. Ou pa konn moun deyò a, non. E wè, wè. A vrai dire, nou t ap ba yon ti bagay tou piti nan nou ale lwen pou n ka vini pre ansanm avèk nou. Gen tout sans yon moun ka fè bagay pozitif, yon moun ka fè yon bagay negatif. Bon, menm sa m plis baze sou li an, se pou nou stop avèk sa n ap fè a, lè yon moun ap fè bagay negatif. Nou pa ka di non n ap fè bagay negatif, nou plis chita sou li, share li, jis pou nou ka sal imaj moun nan. An aprè 1, 2, 3, mouvman, moun nan pa alamòd ankò. M gen enpresyon se nan ayisyen li ye. E pa sèlman ayisyen, ou konprann se tout le monde. Amerik, m konprann, men ayisyen an fè l pi plis. W ap wè sa. Ameriken an, menm si w tou piti la, ou kòmanse ap fè yon bagay, y ap poste w, y ap di, oh m renmen sa w ap fè a, kontinye bagay sa yo. Men ayisyen an, l ap tèks ou. Li p ap share non, li p ap ede pou moun wè non, l ap text ou, l ap di w ap fè good job. Li pa vle sa. Kwè m si w vle, li pa vle l. Gen Ameriken ki bon, gen Ameriken ki pa bon. E menm jan tou gen Ayisyen ki bon, gen Ayisyen ki pa bon. E tout kote, mwen m pa pral pale sèlman pou Ayisyen. Mwen menm se konsa m pale. Wè m fè chanèl mwen an kreyòl, pifò moun di m pa fè l an kreyòl. Poukisa m pa pale anglè ladan l? Si tèlman yo konn kijan Ayisyen ye, ou konprann? But li, okontrè, ou pa ka al fè l an anglè. Se Ayisyen w ye, ou konprann? Ou pa fè chanèl pou Ameriken. Pou Ameriken gen dwa renmen wè nou deside pou l share l, ou konprann? But lè w ap gade, men èske Ameriken li menm pral pran tan l pou l al aprann kreyòl, pou l ka al fè yon chanèl pou l pale kreyòl? Non, l p ap janm fè l. Se Ayisyen w ye. Se nou menm ki pou leve imaj peyi a. Stop avèk bagay negatif n ap fè yo. Pou nou fè un peu bagay pozitif, pou nou ka rive pi lwen. Paske se sa, e dechè a yo wè de nou menm, yo pa wè pozitif lan lakay nou. Yeah, imajine w, nou gen timoun k ap vini dèyè nou, tankou yon ti dam sou Instagram, m bliye kijan l rele, li konn fè powèm, men li se yon dantis. Li fè video avèk ti inosan. Oh my gosh. Mwen nik tande bagay powèm ti dam sa. Li pa gen anpil, li pa gen anpil, kijan m ta di, followers sou Instagram. M di poukisa manzè, ki se ti dam nan, sorry m pa renmen rele moun manzè, pa gen anpil bann followers, li pa gen moun ki sipòte li anpil. Paske, yo, she's good. Depi m di w she's good, she's good. Se moun k ap fè tenten yo ki plen. Men si moun nan pa fè tenten, depi moun nan fè foto avèk kilòt, li met ti lwil bebe sou li. Yeah, nou gentan renmen sa. Non, li pa sipoze konsa. Oh my baby, big ass. Big ass. Fò nou aprann share, kòmante, ou konprann sa. M panse se a lèd de share la moun ap vin gen views. Lè l ap fè sa ki bon. W ap bay moun nan ankourajman. Ankouraje nou. Sa, tankou like, share, subscribe, bagay sa yo pa fè m stop fè video non sou YouTube. Ou konn poukisa? Paske m renmen sa m ap fè a. M pa care, m pa care de subscribe. Si m di w subscribe, paske m wè pifò moun di subscribe to my channel and stuff. But m pa care de bagay sa yo. Se si w vle. M ap fè, m ap regle koze pa m, ki se m renmen fè l. M fè li pou m have fun. So, si w vle, ou sipòte m, ou konprann? Yeah, ou jis fè li, but mwen, pou mwen menm, li t ap yon bon bagay, ou pa ta tann moun nan di w pou subscribe li, oubyen pou share sa l poste yo, ou konprann? Paske sa, m santi ke se yon sòt de flatri li ye, ou konprann? Sa e flate w ap flate moun nan. But li pa ta sipoze konsa. Ou jis share li, ou wè sa k bon an, li mache nan san w, ou wè moun yo byen pale, moun yo byen move, Lè bagay lan bon, di l bon. Di l bon, bagay m plis rayi ak Ayisyen. Yo pito mouri avèk pawòl lan nan kè yo, yo pa fout di l. Yo ta pito di l avèk zanmi yo. Men yo pa, yo pa share, yo pa subscribe, yo pa fè anyen. Non, li pa sipoze konsa. Oh, ti dam sa vle pale. That's it. Yo jis gad figi a, that's it. Ankouraje nou, ankouraje jèn yo, ankouraje pa sèlman jèn yo, gen granmoun tou ki fè sa ki bon, ankouraje nou, konprann sa m di nou an. Pa vrèman fokis sou bagay negatif mezanmi. Ou konprann? So, kenbe la ansanm avèk nou, lè n ap fè yon bagay ki pozitif, pa sèlman pou nou menm la, a vrè di pou tout jèn yo nèt k ap fè sa ki bon. Gen anpil jèn ki gen chanèl YouTube, ou konprann sa m di w lan, nou pa al subscribe li, nou pa al share yo, yo fè sa ki bèl. Komedyen. Ale gen anpil, anpil bèl bagay, ou konprann? Ale al aprann de yo, epi w ap plis konnen, paske depi w ap viv nan mond sa, ou pa vrèman konnen vre, se chak ti pati ou pran, ou konn enpe bagay, ou konprann? Al aprann plis timoun, pa fokis sou sa moun k ap fè negatif yo, gouye, mete tanga, mete sesi, mete sela, ou konprann sa m di w lan? Gen moun ki pa, mwen, gen de moun m wè nou share, sa fè pitye. Jis nou vle sal imaj moun nan, moun nan poutèt pa l li se yon retarded. Ou konprann sa m di w lan? Retarded vle di egare. Yeah, yeah, jis pou nou ka sal imaj moun nan, nou jis fè l, apre yon 2 jou, li pase de mòd. Kakout pran bal. Kakout pran bal, non. Lè moun nan nou fè, nou fè tout moun fè shopping. Nou fè tout moun fè shopping sou videyo sa. Wi. Shopping videyo. Apre nou kakout moun nan. Apre nou kakout moun nan, moun nan pran bal. Ou konprann sa m di w lan? Jis pa fè l konsa, please guys. Pa fè l konsa. Aprann renmen lè yon moun ap fè bagay ki bon tou. Aprann renmen l. Menm ke m konnen nan tan sa a, se bagay ki negatif ki plis alamòd, men bagay pozitif lan li la toujou. Ede, ede pwochen nou k ap fè sa ki bon an. Paske gen yon lè k ap rive, negatif la pral p ap vrèman bagay konsa. Paske l pral raz. Tande, moun ki kòmanse pozitif yo, ki tonbe nan negatif yo. Pa fè m bagay konsa. Wi, pa fè m sa. Ranje pye nou. Ranje pye nou. Oh, oh. Gen anpil moun. Yo nik gen konbyen viewers, konbyen like. Gen anpil moun, yo kòmanse sou bagay ki bon, an aprè lè wè yo kòmanse gen views, yo kòmanse gen like, yo tou yo lage kò yo nan negatif lan, jis pou yo ka gen plis toujou. Non, chéri. That's not helping, booboo. Non, chéri, paske menm views lan, menm jan ap share, li gon lè k ap rive, depi wè ou antre nan negatif lan, ou kòmanse blèm, ou p ap wè ankò. Ou konn sa k touye m? Y ap mande pou m respekte yo. Wi, pa respekte, chéri. Depi w ap sal kò w konsa, yo p ap respekte w. Y ap di w, ou mèt prè a tout sa moun nan ap di w. Prè ak sa. Ou bon deja ap fè bagay negatif lan, ou vle moun nan respekte w. Li p ap respekte w. Li p ap respekte w. Li p ap janm respekte w. Ou konprann sa m di w lan? Fè afè nou dwat, aprann pale de sa ki bon tou, ou konprann sa m di w lan? Epi, n ap avanse pou pi devan. Ebyen guys, thank you so much! E m santi ke videyo a te byen pase. Nou aprann anpil bagay, pa vre? Yo aprann. Yo aprann. Paske m santi videyo a. Epi pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou kòmante, pou nou di nou kisa nou panse de yon moun lè li ap poste yon bagay pozitif, yo pa janm share li, yo pa janm comment li pou l ka gen plis views. E tandis ke yon moun k ap poste bagay negatif, li gentan, lemond gentan konnen l, ou konprann sa m di w la. Aprann share, ou konprann nan, bagay pozitif yo, tankou ti videyo sa, ou konprann, n ap pale de nou, ou konprann, pa bliye. Epi, please, al subscribe mwen sou Love Neroline, paske m fèk ouvè channel mwen an, e m panse ke n ap pote plis. N ap pote plis. Yeah, m ta byen renmen pou nou al subscribe mwen. Mwah. Bye, I love you guys. Bye. I love you. Bye. Peace. Peace. Ne me touche pas.